l yo vòlò kabrit yo. Men m sispèk se li ki vòlò kabrit yo. Kounye a, li te di m l ap jwenn ak m kanmenm, epi li voye de zonbi mò, m wè yon pakèt moun k ap pase devan m detazantan. M sispèk wi, paske m konn wè yon seri de bagay nwa k ap pase devan m, yon seri de moun nwa k ap pase, epi yo pale ak m tou. M wè yo, m tande yo, men madanm mwen di li pa wè bagay konsa. So, lè yo pale ansanm avè w, kisa yo di w? Oh, yo di m yon pakèt bagay, tankou yo voye m al kase vit machin. Men mwen, si m kase vit machin, ka gen prizon ladan. Wi, w ap pran prizon. But, kijan w dòmi? Èske w dòmi byen? Non. Konbyen èdtan konsa ou dòmi lannwit? Well, yon inèdtan. E dèfwa m konn nan kò m byen tè. Ok, ou pa dòmi lannwit. Lajounen, lè w leve, èske w santi ke ou gen enèji? Kòman w santi w? Oh non, m an feblès. Ou santi w feblès. Men se Siliyis wi k ap voye zonbi yo ki pran fòs a m. Ok. Youn nan bagay ke mwen menm m ap di w, rezon ki fè m poze w tout kesyon sa yo, se paske tankou ke nou kapab detèmine ke w gen sa w rele yon twoub bipolè, sa nou rele an anglè a.